fèt non, m poko vini non. M pa jwenn anyen m pot pou ou non. Oh. Men sa fè ou voye pou ou. Ey, sa k gen menm? Sa k rete? Yon bèl moun aspè? Sa k rete menm, kòman fanmi yo ye? M la, pa pi mal non. M t ap rele w m pa jwenn ou cheri, sa k regle menm? Ah, m la wi. Se telefòn nan k ap bay pwoblèm cheri, tande. Ou mèt wè m mete l sou son, wè men li sou silans, li m pa konn telefòn sa. Tèt chaje. Ou achte youn mwen, paske l pa, telefòn nan bay pwoblèm. Men sa n ap fè, machin mwen anlè a, nou pral vale? Machin nan la? Yeah. Ah, m panse ta pi wi. Non, non, non. Ah, men w ap ban m manti, m p ap pran manti nan men w. Non, mwen eseye wè w depi sanzatann. Bon, m pa t byen menm prevwa si m t ap vini non, paske m menm te byen gen bezwen pou nou, paske m gen anpil papye, anpil demann pou nou resevwa, m gen anpil papye ki egzije siyati nou toulèdwa. Ah bon, eseye atann si w kare, eseye atann si m pase la pou m ba w yon vizit epi sa fè lontan nou pa pase bò isi an tou, m kite ti travay sou mwen tou. Wi, vrèman, m wè sa. Bon, ou konnen gen tan pou sa. Gen anpil bagay ki nouvo, sa k pase menm toujou? Bon, gen anpil bagay, paske nou resevwa anpil demann, moun ki fè kòmand, e gen lòt dosye ankò, lòt moun ki te vini nan biwo a, ki rete sèlman siyati ki te rete pou m te ka acheve tout lòt dosye yo. Pa gen moun ki entegre tou, tou sa? Wi, nou gen nouvo, kèlke grenn moun nou entegre, men ou konnen avan ke m te fini avèk pwosesis yo, fò m te siyen nan dokiman an. Ah, ok. Ebyen, nan final la, w ap pase nou dosye yo. Ebyen, ok, m ap pote dokiman pou nou, paske gen anpil dokiman pou n siyen la, mesye. Wi, kounya la, m pa bezwen sa Kaline di w la. Ah, m kite bagay sa. Ann kounya, ann kite bagay Kaline, ann pa la fè pa, m pa nan. Yeah. Bèl moun mwen k ap fè li. Mèsi. Sa k gen? Bon, fè. Non, ou konnen toujou. Ann pale klè, n ap fè yon ti soti. Fò nou fè yon ti soti. N ap panse, n ap panse sou sa. Tande? Epi n ap fè tou lè bagay. Kisa w di? M pa t janm panse w te gen tout talan sa non. Hein? M te gen tout talan sa non. Oh. Talan m kache pou ou. Mèsi. Wi. Tout bagay sekrè epi n ap eklate yon sèl kou. Pow! Men fò w veye zo a Kaline tou. Wout! Wout! Wi, papa. Kòman, kote, kote, kòman nou ye la? Nèg la, wi. Nèg poze. Ayayay. Sa k pase menm? Ah, nèg te nan lari a, nèg fon antre la. Ok, ok. Ay, kot Kaline, kot Kaline menm? Bon, Kaline anndan an, li kouche. Monchè, anvan m pale, anvan m pale pou Kaline, m ap di w yon bagay. M tande yon nouvèl cho, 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 cho m pran nan wout la la. Ki nouvèl li ye la, papa? Yo fè m konnen yo wè Kaline nan yon machin avèk yon ti bredjenn. Ti bredjenn k ap bwè kleren nan lari. Kaline, papa? Depi maten Kaline kouche anndan avèk yon vant fè mal wi. E map di w sa, moun ki di m sa pa pou manti non. Sa son tripotay yo fè, kot ba ou. Se chèf travay yo, menm patwon map travay se yo menm yo wè Kaline a yon ti bredjenn nan machin. Mesye, m vrèman sezi bagay sa mwen menm. Ah, ou ka nan konplomis ak Kaline tou. Lè w di w ka nan konplomis papa. Oh, tout tan se mwen menm ki la ansanm avèk Kaline, m konn soti Kaline, m konn antre Kaline, pou moun ap baw tripotay de Kaline. Monchè, ankò, Manman nou nan kòm, pou nou nan kòm. Manman nou ap joure m, manman nou toujou ap nonmen non m. E moman nou di se mwen ki lage Kalin nan envalid, o deja avèk 35 ane pou Kalin gen mennaj. Men non. Ou wè ke nou mete m nan za manman nou, kay sa se kite pou m kite l. Se kite m kite l mwen, se mare pakèt mwen pou m kite l pou m pa ba nou bon manje nou menm ni Kalin. Paske nou wè nou vle touye m. Sa se yon moun ki pa vle wè Kalin ki baw tripotay sa. Ah, Kalin ap pran pòz gen vant fè mal. Wi, li konn sa, li konn yo kote l te pran. Li kouri vin te kabann. E pa manti, depi maten mwen l ap plenyen. Depi maten, l ap kriye avèk m fè mal. M pa ka pale avèk nou ankò. M kite kay la ba nou, degaje. M pral sot deyò, m pral rive kay nou anba. E nou bay masaj nan men nou, degaje nou. Si nou vle tande lè granmoun pa ta tande, paske Kalin yo wè nan ti bredjenn nan, yo pa konn manti. Chè sa yo pa konn manti non. Sa se manti li ye. Mwen kite kay la ba, mwen kite l ba nou. Mwen kite l ba nou. M al pou mwen ale. Mesye, bon ki moun kal di papa m bagay sa mesye? Bon Kalin pa janm renmen soti. Se dokiman sa yo m te genyen, m te bezwen siyati yo nan yo. Sa vle di, de tout fason, m ta pral remèt nou kanmenm pou nou te ka siyen yo, men erezman jodi a mwen bay yon sipriz. Nou pase. Ou pa bezwen siyati nou tou le twa? Siyati nou tou le twa la w ap siyen. Ok. Epi, sa se pou direktè M. Aprè w fin siyen tout. Nan nimewo yo, w ap fè menm bagay aprè m ap papye yo ba. Papye yo ale. Met foto. Wi, fò met foto. Ok. Ok. Sa se fini, kounye a se kote l ba li. Bon, se dokiman an pote pou siyen, paske kòm m te deja avize w te gen plizyè dokiman m te bezwen siyen ladan l la, Dirèktè Kevin siyen la deja, ou menm w ap poze siyati w ansi de swit, gen lòt fèy tou w ap pase epi w ap siyen. Ou gen so, so pou la bon? Non, nou pa bezwen sa, ou pa bezwen so ankò paske yo gentan mete so. Non, so ankò, ok. Se fini. Apati konbyen moun ou entegre la menm? Bon, anviwon se 10, 10 nouvo moun nou gen ki pral entegre nan pwochen entegrasyon nou gen pou nou fè la. Sa vle di la se dokiman ou. 10 moun? Wi, 10. Ok. Apre sa tout bagay yo ok. Bon, ou byen di tout bagay ok. Wi, fò n entegre yon kantite moun nou gen nesesite pou li, paske selon lè n etidye bagay yo, mwen se 10 moun nou ka pran ann atandan. Si nou wè nou ka pran lòt 10 nan pwochèn moman k ap vini yo, nou ka fè l, men pou le moman se 10 mwen jije nesesè n ka pran. 10 moun sa yo, èske yo gentan fè katon bank yo, tout bagay nèt, èske ou gentan jistifye nan chak sektè moun sa yo pral travay? Konprann? Wi, m deja idantifye tout bagay sa yo. Paske se 10 m seleksyone nan sa yo ki te vin fè fich la, paske te gen plis wi. Men m teni kont de dosye moun yo, sa vle di m plis teni kont moun ki gen eksperyans travay deja. Se trè enpòtan. M santi moun sa yo ka bay plis randman. Sa vle di sa k fè m jije l nesesè se 10 moun ki gen yon bon pwofil, sa vle di yo pase eksperyans plizyè travay deja. Bon, m jije l nesesè se 10 sa yo m seleksyone nan kantite. A konbyen nou siyen kanè kounye la menm? Bon, m siyen kanè yo nan 1300. Se byen, Yo tout kòmanse operatè 1. Wi, yo kòmanse avèk, gen 5 nan yo ki kòmanse avèk oksilyè 1, epi gen lòt 5 lan nou kòmanse avèk yo nan 2, paske moun sa yo pwofil yo bèl anpil. Ok. A 1300? Wi, se avèk valè sa nou kòmanse avèl. E 10 wi? Wi, se 10. Pa mal. Konbyen kòb li vini avè? 13 000. 13 000 goud. Pa mal. Li pa mal. Bon, se byen sa, ou gade, ou wè yo gen eksperyans, ou di gen 5 ladan ki gen eksperyans deja, non? Gen 5 oubyen? Wi, gen 5 nan yo ki gen eksperyans. Non, 10 nan yo tout gen eksperyans. Sa vle di m di yo nan 5 nan yo m siyen ka ki m mete kòm oksilyè 2, epi 5 nan yo kòm oksilyè 1. Bon, de tout fason, m ta pral toujou rele ou menm ansanm avèk direktè Evens paske m t ap bezwen sinyati nou epi m t ap bezwen panse nou pou m konnen kisa n panse konsènan desizyon yo. M pa tèlman, depi aprè m pa rele l non. Kaline pa dou. M konnen l pa dou, l ap la pou l pa dou, m pa pou. Ah, Kaline pa dou pou tout moun jovenel la. Enben, l ap oblije, l ap fin ale fè l konprann. Fò gen pawòl pou jere l. M ap jere l, men mete pawòl tou. M gen m pral wè l la wi, m gen m pral wè l la. Lè m rive la, m ap mete m tankou yon sen. Palan de sa cheri, m wè w byen sexy menm. Mèsi. Kilè wap gentan pran fon pisin la? M ap tann ou, m ap tann apèl ou. Enben sa w panse de dimanch kap vini? Dimanch te vini gade si m gen pwogram. Kiyès ou gen pwogram nan? E pa pou mwen pwogram ou ye? Non, lè m di sa, sa vle di m ap gade pou mwen kisa m pral di manman m, ki pwogram m ta pral kenbe pou m soti, ou konnen menm kisa. Ou konn manman m ti jan la, fò m granmoun yon jan, fò ba yo pawòl kenbe tou. Ok, ok. Pa ka soti konsa. Enpòtan, enpòtan. Men l ap enpòtan nan ki ti moman. Kè, se yon bagay m pa ka konprann. Aline! Wi Wood. Kote w ye la? Vin non. Mwen la wi. Ah Kaline, ou wè kòman m ap defann ou sè m. Paske mwen ap defann sè w. Bon si se pa t mwen menm la, bon ou te deja nan cho la. Isi sa m ta fè ak granmoun sa a. Kòm ou te jere m fwa dènyè a, ou te jere m, bon. Mwen fòk mwen jere w tou ou konnen. M konn sa. Ba yo se konsa yo ye. Ou konn sa ou renmen w anpil tou, e pa vre? Mwen konn sa. Sof ke si w pa kontinye fè l menm jan an konnen mwen m ap retire kò m nan bagay ou a. Ebyen se biznis w ap fè avè m? Ki bagay sa? Non, ou konnen mwen menm m ap jere w, fòk ou jere m tou. Mwen ka jere w men pa chak jou m sot nan lari ou panse ke m pral gen yon bagay m ap lonje ba ou, yon kòb pou m ba ou. Ou oblije fè l, ou oblije fè l. Si w pa fè l konsa mwen menm. Ebyen travay w ap travay avè m? On bagay konsa l ye sè m, on bagay konsa l ye. Lè m gen m ap ba ou. Kòman lè w genyen an? Enben si w pa kontinye jere m mwen m ap met pawòl la deyò. Sa w ap met deyò a? Oh! Lè w tout tan w sòti deyò mwen m ap bay paran m manti di w non w pa sòti. Epi w ap defann sè w. Ou gen vant fè mal poutan manti. M pa gen vant fè mal vre? Ou te gen vant fè mal? La blag mesye. Ay. Bon, antouka sè m, mwen menm tout bò a la. E nan chanm ou sèlman w rete ale non. Mèsi anpil ti frè. De rien, pa gen pwoblèm. Dakò. Kontinye defann sè w tande. Ou konnen e sista m ou ye, m pa ka pa defann ou. Dakò. Ay. Zanmi depi granmoun sa te nan lari li rantre l met kal atè anba. Waw. Santi m fatige avèk granmoun sa nan kay la. Kòm se kay li l ye, na degaje li. M al kouche kouche m. Men erezman nou pase nan moman ke m ta pral gen bezwen pou nou an, m ta pral rele nou men nou pase nan menm moman. Monchè m pa t konn sa k t ap pase la. Nou sou wout la nou di e fò n tou rive kote w pou n wè kòman sa ye paske se pa t nan lespri nou pou n te pase non. Men nou pa ka pase biwo a la pou n pa fè yon vizit nan biwo a. Ebyen se trè enpòtan menm depi nou gentan pran 10 moun nou gentan wè se moun ki konn travay e yo reponn a kritè tout prensip travay la nou pa gen pwoblèm nou just n ap ret tann 3 mwa eksperyans la pou nou wè kòman sa pral ye ou konprann men sa se a felisite. M byen dakò, m byen antouka. Nou p ap twò rete tou non, n ap fè yon ti tan la pou nou wè. Bon, se ke mwen menm m gen yon pòsyon lòt dosye m t ap finalize, m ap pral fin. Ou mèt rive, nou la, nou la. Byen antouka. Si gon bagay anplis w ap fè m konnen. Byen, ok, lè n ap prale n a fè m siy? Pa gen pwoblèm. Dakò. M pa tande mesye Carlo menm non mesye a di. Bon misye ap frape. M pa tande l menm non. Bon m gen moman karantèn. Depi lè misye ka lakay la, l L ap byen pase. Yon bagay konsa, wi. Gen moun ki gen bagay nan men yo ki pase. Bon, se klè, men sa. Imajine w misye te ka pran lonbril. Monchè, w pa janm konnen non, men. M pa janm konnen, bon, m ap pale de misye, se ka voye l la tou. Ou konprann? M pa janm konnen. N ap jere sa, m ap gentan pase sa pou semèn nan epi sa k genyen m ap fè w konnen. E vre? Konn kilè pou jou a rive non. Mwen menm tou m pa ka tann. Dat pa tonbe nan men. Tonbe pisin eksite. Ok, ok. Ah, li t ap fè mwen. Ya. Kilè w pral wè Kalin nan? Bon, m ap gade m wè Denis leve. Nan semèn nan m ap pase wè l. M ap rele l anvan m ale wi. M ap rele l m tande m pa konnen. Petèt ou pa janm konnen Ayisyen yo ka wè nou pa konn si nan kèk moun ki wè nou. Yo ka. Non, se pa regle. Kè sa pou lòt? Kè lòt ti? Non, se kote Se pa Kalin m ap. Non, pa oblije konnen non.